di m pa t pale l. Enben, ok, manman. Pa an kalite de moun ki pou moun ki diy, men nou priye o non de Jezi. Amen. Bon, si baby te la konsa m t ap mande baby si m bon. An m ale. Ebyen ok. Non sa k konte a se jwenn kòb la. Enben ok, tcheke medikaman yo pou li. M a pale avè l pita. Enben ok, dakò. Merci beaucoup wi. Bondye ka pwomèt ou sa. Dakò, babay. Bye. Bon. Kounye a la bebe, bebe pral pran medikaman yo, pral peye lopital tou sa. Pou l pran swen manman m rele Darline. M esplike Darline pwoblèm mwen. Alo? Bon wi cheri, kòman w ye? Ou anfòm? M anfòm gras a Dye, ou menm? Ok, w frape la? Frè m la nan lè kafe nou ye la. Kounya m desann pou m vin bwè kafe nan travay la. Te nan lari? Pitit o, mwen love m bon zen. Wi sè m te nan lari wi. Talè a la m rantre. T al fè yon transfè la pou mesye a m t ap pale w la. Pa di m sa. Ou genlè pa tande sa w di a. Ou sot fè transfè, ou sot voye kòb bay nèg la. Yon zanmi k rele m. Wi sè mwen. Ki fè aksidan, m pa t ka al voye kòb la. Ki kòb ou konnen m voye? Kòb kay la sè m. Humm. Kòb kay ou? Tèt ou byen? Èske tèt ou byen oubyen ou manke yon fèy? Kòman w fè pran kòb kay ou sot voye bay nèg la? Tèt mwen byen. Humm. Machè, aprè tout sa m fin di w de mesye a? Non e pa fè mwen e mwen kap dil pa gen madanm non, ou pa gade foto mesye a pou wè, men gwosè pontray mesye a, pa wè se yon nèg ki gen yon fi kap okipel. Oh non cheri li pa gen lòt madanm cheri li pa gen lòt madanm oh non tout moun ka gen gwo lestoma li byen manje ou poko wè kote lestomal gwo e lèl vin brezil la lè ou pral wè an serye wi. M panse se sèlman mawozo gason ki te genyen wi, m pat konnen te gen mawozo fi non. Kounye a la nèg sa pral pran transfè sa l pral byen pase a madanm li, li pral di madanm li gen yon vye fanm ki dèyè l epi l ap taye tèt fanm nan pou kòb. Sa w di konsa pitit? A Darline pran tèt ou tande. Mwen pa konprann anyen menm non de sa wap di yo. Humm tèt chaje m poko konn ki kote m pral jwenn kòb la sèm. Oh. Kote w pral jwenn kòb pou peye kay kay ou? Hein pou jan nap rete di nan peyi blan an Lovely chérie, wap bay blan tan w fòs ou ka okipe gason, pandan se tan gason ki sou manti ansanm avè w, se nèg pa w la Bondye chwazi pou ou? Enben ok chérie. Monchè si w pat levanjil m tap di se yon maji mesye a fè pou ou. Maji menm, pa gen afè maji chere, lanmou kap pale. Konsènman, sonje chak lè map pale avè w m toujou di w sa e map repete sa. Lè sa pase pa lè w vin dekouvri tout sa m konn ap di w yo se verite, lè sa lap twò ta pou ou ok ma chérie. M pa gen gade, m pa gen ankenn anyen k ap pase m ansanm avè l. Serye wi sè m. Pa gen anyen menm. Humm. Jan w tande a Darline pitit. Konsèy m ba w ma sè, fè jèn, di Bondye, fò w wè si mesye a se nèg pa w la, anvan w rete pou di w se malere pa w la. Mande Bondye sa pitit ou manke priye. Tèt chaje. Se vre malere a mwen, m pa gen priye pou m priye ankò. Wi manman m nan. Ou di w se fanm Pòtoprens, ki kote w soti nan Pòtoprens lan? Lovely cheri kale je w tande. Humm. Jan w tande a Darline pitit. Wi sè, men men m ap vin lakay ou pita n a pale plis. Kote blan an? Ah, yo chita la? Ah, enben ou pa bwè kafe, sa w bwè la a? Enben dakò, n a gentan fin pale pita. Dakò boubou. Enhen, blan yo gentan chita la wi. Hum, ou konnen m pa bwè kafe, lèt. Nan frijidè a, m ale m leve pou m al pran yon ti lèt pou m bwè, ou rele m. Dakò boo, n a fin pale pita. Enben distrè nou non. N ap pale plis pita. Dakò ma chérie. Babay. Bye. Jesus Marie Joseph. Fi a di li se fanm pòtoprens. Pou l vini pou l chita li kite yon mesye ap kale tèt li nan eta parèy konsa. Malgre w ba l konsèy kòm zanmi, li pa pran l pa bay, ki kote l soti nan pòtoprens lan? Ay wi paske m esplike l pwoblèm mwen k fè l di sa. E pa mwen menm ki fè w pa gen mari, Bondye voye pa m nan mwen kontan pou mwen, ou chita la w ap ban m pawòl, w ap ban m pawòl, w ap ban m pawòl. M pa konn sa k pase l li pa renmen fòm tèt nèg la non mwen menm. Marvin pa fè pa fè pa fè Darline anyen non. Oh oh m pa renmen sa vre non. Sa m ap fè, m p ap janm pale de Marvin ankò. Lè l vini Brezil la la, l a kontre avè l. Se li la salye l, ba epi gade l. Li grate sanm wi, serye wi. Ey menn, baz la frèt la, m pa wè yon nèg la menn. Nan janm santi m la, m santi gen yon bagay ki tonbe, m pa wè nèg pou banm kenn nouvèl. M poze m, m ap tann nèg yo fò yo vin nan baz la. M poze m, m ap swiv. M ap tann yo fò yo vin nan baz la, fò yo banm nouvèl. Yo! Wi, ah, monchè, men ou ta di mwen ou pa lòt bò a menm. Non, m pa janm bò isi a papa. Ou gentan konn kot baz yo ye, depi ou pa pran 3 fwa pou mwen bò isi menm. Monchè, pran tèks mwen menm. Sa k cho la menm? Bon, m tèks ou pa gen telefòn sou ou menm, telefòn ou pa an fonksyon menm. Telefòn mwen dichaj, ou konnen depi maten m t ap pale avè mennaj Marvin an, epi telefòn nan dichaj. E vre? Ya. Kòman sa ye menm? Kòman bagay yo ye? Ou konnen nou poze, ou konnen jan nou konn fè deja. Yo menn, bagay la nan menm li ye menn, m poko jwenn Marvin si pou m ba li. Kijan l pral fè je w lè fini w deja konnen bagay se pou pwoblèm misye ye. Enben non, men si bagay yo tonbe fò m konnen, paske fò bagay yo tonbe pa Ok, ki bò nou wè, ki bò nou wè? Nou pa wè. Enben wi, pa wè. Ok, ok, sa k tonbe menm, sa kòman sa ye menm? Non, bagay la la wi menm jis m ap rele Marvens la pou m di m la. Oh mesye sak gen la mesye. Oh papa. Sa gen la mafya. Mesye sa gen la, sa gen la, sa gen nan baz la la mesye. Ah mesye sa gen la nou pa poze mesye. Non pa nan ou konnen m pa ka poze paske m tande yon ti bagay kap jwe la, m tande bagay gon bagay tonbe m ta wè si pa m nan soti ou konprann sa m Yeah m ta wè si pa m nan soti mesye sak gen sak tonbe ou konprann sa m di w la. Sa gen la mesye sa w pale la pa gen kokayin ki tonbe non mesye. Kisa l ye la mete m klè mesye. Kisa l ye la. Raz raz ou deja konnen ou deja konn kòman baz la fonksyone ou konprann sa m di w la. Monchè non, ou wè ou pale klè menn. Se yon tonton m ki lòtbò a, ou konn tonton m nan m konn ap pale nou an mesye. Li di l gen pou l voye yon ti kòb pou mwen, m di m bèzen kòb pou m achte pou m al lekòl la. Ou konnen pou nou jis fonksyone nan baz la menn, li poko tonbe de sa m ap pale mesye, nou vini klè sou ou. Ja, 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 ou wè sa k pase? Ou wè mwen menm nan baz pa m nan, paske nou menm nou pa pran fo pawòl sa yo. Ou wè sa m di w la? Ou pa kwè de nou menm. Ou wè sa m di w la baz? Ou wè sa k pase? Si ke lajan tonbe m ap konnen. Ya monchè ou konnen bòl ap tonbe papa, pa fè sa. Fò m ta konnen sa w di a. Ya ou kwè menm. Pa gen pwoblèm. Ya, ya. Yo menm rele m avè nou menm. Non pe la la, non kanpe. A palan de sa, di m non. Kijan nèg sa yo fè konnen gen kòb sa nan? Pale nèg yo wi men. Epi ou menm, men ou menm se ou ki te resevwa lajan m pa konnen anyen, se ou ki resevwa lajan. Nèg sa yo genlè gen ti kalbè wi nèg. Nèg sa yo, nèg sa, nèg sa yo pran fre menn. Nou konnen nou pap Nèg sa yo pran fre menn. Nou pap prete nou jis. Ebyen rele m, rele manzè nou menm. Rele m avè menm. Yo men! Ya, sa k gen la? Ah monchè men nan baz ti koko la wi men map tann ou wi men. Ya vin pran bay la men bay la tonbe wi men. Ya nan baz ti koko nou ye men map tann ou kounya la. Ya ou mèt pran taksi monchè bon gen lajan. Ya ok. Misye kontan, misye, m tande misye di alelouya. Wè, enpòtan men, lajan men, pa gen plezantri men. N ap tann misye parèt la. Ya, men pa cho non, man. Se li. Ey, sa k gen la? Sa k gen la, mesye? Kòman nou ye nan baz la, mesye? Nou solo.